Hola! Bonswa, kòman nou ye? Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen di bonjou pou moun k ap, sa depan de lè moun ap gade videyo a. Bonjou e bonswa, sa pral depan de lè moun ap gade videyo a. Se mwen menm, zanmi nou Janique ki retounen ankò avèk yon nouvo videyo pou nou. Nou konnen mwa me m te di nou sa deja, mwa me se yon mwa, mwa fèt. Gen anpil fèt nan mwa me. Fèt travay, fèt drapo, fèt manman, anpil anpil fèt. Gen nan yo m pa site, sa m pa sonje. Anpil fèt. E se fèt mwen. Mwen fèt 25 me, se fèt mwen. M santi m kontan. Depi mwa me rive, m kontan. Byenke manman pa m nan pa la ankò. Men, kanmenm, m kontan. M kontan paske m gon rezon pou m kontan. M gon pitit gason ki kontan pou l fete ansanm avèk mwen. Menm si m kriye, se mwa m kriye tou. Men kanmenm, mwen kontan. M ap swete tout bèl manman yo bòn fèt. Medam yo fete avèk manman nou, mesye yo fete ansanm avèk manman nou. Pandan nou gen chans manman nou vivan, fete avè l, pase bèl ti moman avè l. M konnen gen anpil nan nou ki renmen, ki renmen jenès nou, ki renmen pwofite jenès nou. Men m ap tou fè ti mesaj la pase pou nou. Manman nou te jèn menm jan ansanm avèk nou. Li pran tout doulè a avèk nou. Depi nou piti, bebe nan vant, nou fèt n ap rale. Li pase tout moman yo ansanm avèk nou. Li pran tout sousi lavi a. Manman enpòtan anpil, li soufri. Si jodi, jodi yo wè w trè trè jèn, ou wè w bèl, pwofite pase tan ansanm avèk manman w. Ba l anpil lanmou. Pase se pou ou menm li pran tout soufrans yo, tout doulè yo. Manman se yon djòb ki san konje. Manman travay jou e nwit pou l fè kè nou kontan. Manman redi anpil, yo gen anpil enpòtans. Pandan n ap jwi jenès nou, men bay manman nou ti tan. Ba l lanmou. Gen anpil bèl pawòl manman nou ap anvi tande nan bouch nou. Ban m di nou. Lè m al wè manman mwen, manman m, m ap mache ansanm avèk manman m, l ap pale, men manman m se yon kòmèsant li te ye, li te konn fè komès, men sante l vin pa nòmal, li vin pa ka fè komès ankò. Epi, pandan m ap mache avè l nan lari, li wè lòt moun k ap fè komès, li di, mezanmi, m pa gen komès. M pa gen komès, m sonje komès la. Mwen gade manman m, mwen vire zye gade l, mwen di, manman, ou redi anpil, ou te gentan redi pou sa, ou redi anpil. Mwen di, jounen jodi a, pa pale de komès, pa di w pa genyen, ou pa genyen. Mwen di manman m, se pou l chita, mwen di kounye a se pou chita pou rekòlte tout sa ou te plante, tout sa ou te simen yo. Chita pou rekòlte yo. Paske w travay twòp, ou travay anpil. Manman pa w la anvi tande pawòl sa nan bouch ou jodi a. Lè manman w pa kapab, ou wè l febli, li kòmanse vyeyi, li pa kapab ankò, kò a ap bese. Se pou w ede l. Se pou toujou mache ansanm avè l, lonje men ba li, ede l. Pase lè w te ti piti, ou te bebe, ou pa t kapab. Li te konn ede w, li te konn fè tout bagay pou ou. Pa tann se li menm ki mande w sèvis, rann li sèvis. Pa tann se li menm k ap di w achte sa pou li, depi w gen posiblite, achte l. Gen yon laj manman rive, li pa kapab ankò, ou wè l pa kapab ankò. Pa tann se li menm ki pou ap sipliye w. Se pou rann li sèvis paske l te travay pou sa. Bon, menm si w ta ba li tout sa w ta genyen, ou p ap janm ka fin remèt yon manman sa l fè pou ou. Ankadre manman nou, pase bèl moman ansanm avèk yo. Pa bay tout tan nou nan pwogram sèlman avèk jèn parèy nou. N ap gen tan! N ap gen tan pou nou jwi jenès nou. N ap gen tan. Men bay manmi yo ti tan. Fè bèl preparasyon pou yo. Pase tan ansanm avèk yo. Ankadre yo. Menm jan yo menm yo te pran tout tan yo. Yo te kite jenès yo, yo kite tout bagay pèsonèl yo pou yo fè nou plezi. Ebyen nou menm se pou nou fè yo plezi tou. M kontan pataje ti videyo sa avèk nou. E mwen menm k ap pale avèk nou la, m s on jèn manman. Rann manman yo sèvis, rann yo resipwosite a. Remèt yo tout sa yo te fè. M konnen nou p ap ka remèt yo tout, men ba yo ti kras. Ankadre manman nou. Ankadre yo, ba yo lanmou. Se te mwen menm, Janick. Nou konn sa l ye deja, like, abòne, kite yon ti kè, yon ti kòmantè pou mwen, pataje, pataje, like, abòne, kite yon kòmantè. N ap jwenn mwen nan yon lòt videyo. Bizou, m renmen nou anpil. Tchaw, tchaw, tchaw.